Sa n ap gade la, se yon machin pou koupe seramik. Ok. Lè seramik lan gwo, e pa egzanp, si seramik lan 90 pa 90, donk fòk se machin sa pou gen koupe li. Sa w ap kapab met dlo la, se nan machin nan. Ok, sa se dlo. Sa se kote pou debouche, pou lè dlo a koumanse sal, pou mete lòt dlo. Sa se seramik sa m ap di nou an. Seramik sa li lou anpil. Ok. Sa se seramik 90 pa 90. E li vrèman bèl. Oh. Seramik lan. 90 pa 90. Li lou anpil. Donk, e seramik sa a vann chè anpil tou. Donk, se sa n ap gade la. Se pa pou poze seramik nan peyi Brezil, li mande pou w gen anpil machin pou w kapab koupe pyès yo. Donk, lè w wè kay moun nan bèl, e men rezilta timoun. Men rezilta a, gen sèvis, gen sèvis. Ou menm tou, si w se yon bwòs pent, ou se yon bwòs pent, travay sa yo bezwen moun, ou p ap ret atè. Si w se yon elektrisite tou, ou p ap ka ret atè. E gen anpil travay. E ou menm ki konn mete vit tou, vitrin, oubyen ou se yon plonbri, gen anpil bagay travay, ou menm gon isit yo rele djès, sa la anpil timoun, anpil, e ou kapab e pase pa bò isit, yo toujou bezwen moun sa yo, yo toujou bezwen pwofesyonèl, yon pwofesyonèl pa ret atè, ok, yon pwofesyonèl p ap janm ret atè, paske sa w ap fè a depi w fè l byen, donk ou p ap regrèt. Avèk menm pwojè a, sa se yon machin seramik ankò. Nou wè l. Fòk ou gen anpil machin sa yo pou mete seramik. Tout sa n ap gade la, se machin pou kapab koupe seramik. Ou wè yo? Donk, gen travay. Sa se pou kapab bwase mòtye a. Sa vann 900 riyaz nan peyi Brezil. Se pou nou ta brase mòtye avèk men. E, oh! Sa se yon lòt nivo e nou gen la pou nou travay. Sa se anndan douch la, kote ke, oh, oh, w ap travay la timoun, sa ou pa ka pa renmen l. Yo travay pwofesyonèl, yo bezwen pwofesyonèl, sèlman ou bezwen aprann. Sa se yon bagay tèt chaje e nou wè li, oh. Prèske fini. Si nou renmen travay la, nou konn sa pou nou fè deja. Ok, mèsi. Men verite a timoun men ni. Men ni se avèl pou brase mòtye. Men ni, men ni, men ni avèl pou brase mòtye men ni. Fasil. Pa nan pase mizè. Ok. Se konsa l ye, n ap travay la, pa gen pèdi tan. Èske nou wè l? Sa fasilman. Pa bezwen pase dike ti wèl wèl. Wèl. Pa gen manti nan sa la.